M konn ap monte nan live ou yo, m konn monte nan kòmantè a, m konn pakèt bèl medam. Hein? M konn wè. Yon Dominiken vòlè kòb. Te gon konpetisyon nou te pral jwe a Frans. Konpetisyon. Kounye a m te fè pati seleksyon nasyonal Sendomeng, epi e lè fini m chwazi pou m reprezante Ayiti. E lè m chwazi reprezante peyi m la, yo ban m plis opòtinite tou, ou konnen. Oh Bondye fè nou jwenn yon dominiken non. Nou bezwen yon dominiken oubyen yon fransè. Se sa m konnen, sa se klè. Misye montre gan l, la montre gan l. Epi, Bwa kale monchè, gade. Bwa kale. Bwa kale nèg. Yo fè sa nan box tou? Ah monchè, yo pran pou Black America. Ou konprann sa l ye. Mwen pran. Sa e dezyèm. Li genlè lou, paske ou frape li fon bri la. Li byen lou, monchè, byen lou. Bato chokola, sa m te pran la. Bato chokola. Bato chokola. Sa e. Ok, mezanmi, mèsi, mèsi dèske nou tounen nan show a. This is the path we take. Mwen se LB, nou genyen host nou la ki se Jeffrey. Jeffrey, what up? What up, what up? All right. Nou retounen. So, nou retounen, nou genyen Kervens Boucher nan kay la jodi a, mezanmi. Li pran nou yon ti tan pou nou te ka jwenn Kervens jodi a, men bon chans pou nou, Kervens ansanm avèk nou. Kervens se yon gwo boksè ki nan Chili, ki ap vide vagabon atè. Kervens se yon bon Ayisyen, yon bon konpatriyòt. E ou konnen nou menm nan show a, sa ke nou ap mache fè, se kenbe bagay yo pozitif, ni pou Ayiti, ni pou Ayisyen, toupatou ki ap fè bèl bagay nan lemond. So, Kervens, byenvini, my friend. Byenveni, gad gwosè senti w. Men, ok, m ap kite l pale. Ale, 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 ale. Ale, Kervens. Bonjou, bonjou, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen se Kervens Boucher, boksè pwofesyonèl ayisyen. Bon, m di nou mèsi, Jeff, m di w mèsi, m di w mèsi, epi mèsi pou envitasyon an. Ou konnen Ayisyen nou ye, epi n ap kontinye fè bèl bagay la tout lemond. Se sa, se sa. Mezanmi, fò m di nou byen, Kervens se yon jenn, e jan moun yo konn di a, se lajenès la Kervens ye. Kervens se 22 zan sèlman Kervens genyen, e Kervens gen yon rekò de 3 a 0. E Kervens, nou pral pale de ou la, paske nou ta vle pou pèp la kòmanse konn kiyès Kervens Boucher ye. Sa vle di ni pale nou de ou tou piti. Se ki bò w te fèt, se kòman w te leve. Bon, mwen m se yon jenn Ayisyèn ki te fèt Sendomeng, api pa m Ayisyèn, api e la tout bagay yo kòmanse. Yeah. Ok, tout, ou fèt Sendomeng, e paran w se Ayisyen, se la tout bagay yo kòmanse. Ok, èske, e depi lè w fèt Sendomeng, ou te viv Ayiti oubyen ou pa t viv Ayiti menm? Se Sendomeng sèlman ou t ap viv? Lè m te fèt, m te fèt Sendomeng, lè fini m t al Ayiti, tou piti. Lè fini m retounen Sendomeng, m fè tout lavi m Sendomeng, lè fini m retounen back Ayiti ankò. Yeah. Ok, sa vle di ou fè ale tounen, pa vre? Yeah, yeah, ale tounen, ou konnen. Ok. E Kev, kòman w fè, se ki jan w fè antrènman? Se ki bò w te fè antrènman w menm? E Ayiti oubyen Sendomeng? E Sendomeng, Sendomeng. Yeah. Oh, ok, ou fè antrènman w Sendomeng. Se la w kòmanse bokse, pa vre? Yeah, e la m kòmanse bokse. Ok, ok. Anbyen, ou kòmanse bokse Sendomeng. E èske ou pa t janm antrene Ayiti menm? Oubyen ou te konn antrene Ayiti tou? Yeah, m te antrene Ayiti lè m t al Ayiti. Paske Ayiti tou gen boks, api m kontinye frape dèyè a tou. Yeah. Ok. Ok. So, èske se yon bagay ke ki te toujou nan plan w? Èske ou depi ou, you know, se depi lè w kòmanse gen lespri, ou di kèt ou ta renmen yon boksè? Kòman w fè afè boksè a vin antre nan lavi w? Kòman w fè vin tounen yon boksè? Bon, ba di w, bay seye, lè m antre lan bay boks la, e te bay jwèt, bay lage kou, lage fay, bay goumen. Lè l t ap goumen, li ba yon moun yon gwo bouton, li di konsa, oh, m ka vin boksè. Ya, paske e te frè m, frè m pi gwo a, li menm ki te boksè. Kounye a m te konn ale gade, te konn renmen gade moun yo ap bat, yo ap bay fay, yo ap lage kout pwen, bagay sa, epi m kòmanse al jwe, jwe, jwe. E fini m tou rantre laboks la, san m pa konnen. Tann, tann. Ou di konsa frè w te boksè. Sa vle di ou gen boksè nan fanmi w. Konbyen boksè w gen? Ya, e tout fanmi m boksè, tout frè m yo, m gen kouzen ki boksè tou. Ok, ok. Tout fanmi w se boksè? Ya, ya. Sa w di m la? Ya. So, Kevin di konsa, pa jwe avèk fanmi m non, mezanmi. Tout fanmi Kevin konn voye bannann. Anben ok. Baton chokola. Pa gen pwoblèm. Baton chokola. Baton klè. Oh, wow, ok. So, ok. Sa vle di a ki laj ou te ye lè w te fèk kòmanse? Ann di lè w te fèk kòmanse, ki laj ou te gen? E 7 an, 8 an, bò la yo. Ya, laj sa yo. 7 an, 8 an, ou kòmanse frape. Anben, ok. E a ki laj ou fè premye konba w, konba pwofesyonèl? M te gen 8 an, m te pwal la 9 an. La m kòmanse lage fay. Ya, baton, monchè. Ki sa? Se sa l ye. Ok. So, ou Sendomeng, ou kòmanse ap frape, ou kòmanse ap batay, se kòman, e vin esplike m kòman w fè, kòman pwosè sa te ye pou soti Sendomeng pou vini Chili e pou kenbe afè bòks la. Ya, paske lè m te Sendomeng, mwen te fè pati seleksyon nasyonal Sendomeng. Kounye a m te fè pati seleksyon nasyonal Sendomeng, epi e lè fini m chwazi pou m reprezante Ayiti. E lè m chwazi reprezante peyi m, la yo ban m plis opòtinite tou, ou konnen. E blak nou ye monchè, la peyi moun yo, yo p ap gade nou menm jan nèg. Kounye a m soti, m al reprezante peyi m, lè fini m t al reprezante Ayiti la San Salvador, San Salvador, m fè yon bèl reprezantasyon la, m te fè 3 match, 3 match, mwen pèdi youn, m pèdi la kadè final. E lè fini, moun yo wè sa, e la yo kòmanse e kontinye a Keves Boucher nan bòks. E lè fini, lè m rive Chili, nan yon konpetisyon tou, ya. Ok. Men, ou di ou kòmanse epi tou ou deside reprezante Ayiti. Sa vle di ou te ka reprezante yon lòt kote, pa vre? Ou te ka reprezante Sendomeng, oubyen ou te ka reprezante Chili tou, non? Ya, klè, klè, paske Sendomeng tou te gen, ou konnen toujou gen bagay sa yo, tankou bagay rasis, tankou lè ou pitit ayisyen, e pa menm jan lòt ba, ya, paske yo te di m gen yon ti gason ki te la seleksyon, pitit dominiken klè, klè. Kounye a yo di si m bat li, mwen menm pral la yon mondyal juvenil, yon mondyal timoun 16 an, ou konprann? Yo di m prale, si m bat li. M bat li 2 fwa, kounye a yo pa janm ban m opòtinite a, e li menm yo mennen. Epi, e apre sa, mwen chwazi pou m reprezante peyi m pito. Oh, ok. Sa vle di ke lòt, yo t ap bòykote w tou piti, paske se Ayisyen w te ye. Ya, ou konnen mwen se jan bagay yo. M konn bagay yo, m konn kòman bagay yo ye, ou pa bezwen di nou. Nou konn bagay yo. Nou konn bagay yo. Vwazen an gen de lè, vwazen, klè, klè, klè. Ok, sa vle di kounye a ou vin deside reprezante Ayiti, e kòman sa prale pou ou? Èske se yon bagay ke Ayisyen te vin renmen lè yo wè w ap frape, èske yo sipòte w, oubyen kòman w twouve sa? Lè w ap reprezante Ayiti, èske w santi Ayiti ansanm avè w? Bon, lè m reprezante Ayiti, lè m chwazi reprezante Ayiti, m chwazi pou reprezante pou manman m. Paske m te pale a manman m sa, manman m te tèlman kontan, li di, a monchè, si w te fè sa, m t ap kontan anpil, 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 anpil. Ya, kounye a menm manman m mouri, manman m te mouri 2022, manman m te mouri 2022, kounye a m tou rete a rèv la latèt mwen, monchè. M kontinye reprezante peyi a paske pou manman m tou, ou konprann? Se pa sèl pou la, ya. Ok. Sa vle di ke ou kòmanse reprezante peyi a e pou manman w, e manman w ki pa la ankò, e ou still kontinye kenbe konba w toujou, ou still kontinye ap frape. E Kev, mwen wè ou nan social media a tout tan, ou konprann, mwen wè w sou TikTok, mwen wè w tout kote, ou konn ap fè live, moun yo konn ap gade w. Èske youn nan bagay ke nou pa jwenn, gen de lè, e moun k ap fè spò, moun ayisyen, se jwenn sipò nan men ayisyen parèy nou. Èske ou ka di ke ou jwenn sipò nan men ayisyen? Èske yo kanpe dèyè w ak travay w ap fè a? Paske w ap fè yon bèl travay. E bon, Pou lè kounye a menm, gen de twa moun ki la, ki la, ou konprann, ki la. Paske ou konnen depi Ayisyen ou ap fè ti espò, bagay sa yo, e pa fasilman w ap jwenn sipò a, ou konprann. E pa fasilman, kounye a, bon, m konnen monchè bagay la pa fasil. M kontinye travay mwen menm ata jiske bagay la rive, ou konprann. Yeah. Yeah. Dan ap pale de sipò an la. Èske kounye a ou Chile kounye a? Èske ou panse lè w te Sendomeng avèk Chile, ki bò ou wè yo ba ou plis sipò? Isi a, isi a, alè nèt monchè, mwen vin isi a, lè m vin isi a, pa t gen moun ki te rekonèt mwen. Lè m fini m kòmanse bat moun yo, e la yo, paske yo pa t konnen si m fò, kounye a m tou, depi piti mwen nan boks monchè, m maestro kounye a. E bat, bay baton chokola tout kote. Kounye a Chili yo pa t rekonèt mwen, ou konprann? Mwen e vin nèf, yon nouvo figi, yo pa konnen kiyès mwen menm. E lè fini monchè, m kòmanse bat tout moun. M goumen a seleksyonè Chili a. Lè fini an pou seleksyonè Chili e tou m bat yo. E la moun yo kòmanse wè kisa pou ti Ayisyen ki vini, ou konprann? Yeah. Yeah. Konbyen tan ou gen Chili la? M gen, m pral la 3 zan. 3 zan? M pral la 3, yeah. Ok. La novanm la, m pral 3 zan. Ok, la, ok. M di la novanm, padon, la me, la me, la. Me, non. Yeah. Non, non. Gade, Kev, se, m pa konn kòman bagay boks la ye. Kòman w prepare, kòman w prepare pou yon match? Tankou lè, ann di lè w gen yon match, se kòman w prepare pou li? Kijan m prepare pou match? E, bon, match la, ou konnen, gen de tan yo ba ou pou ka prepare. Gen fwa yo pa ba ou tan menm pou prepare, ou konprann? Jan ou pare a, konsa ou gen pou ale. Bon, Bondye fè, tout tan yo ba m tan pou m prepare. Yeah, e sa ki benefisye m anpil paske m byen prepare. Pou m prepare pou match pwofesyonèl, e pa sèlman lage fight, prepare ou mentalman, fizikman, ou konprann? Konsantrasman, gade, sa la bagay la pa gen jwèt, tankou sou ring la, depi fou rèrè, la menm w ap peye l, ou konprann? Ou gen pou byen prepare fizikman, mentalman, ou pa ka, w ap goumen, w ap pase an menay la, ba, non monchè, y ap ba ou baton la klè, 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 ou konprann? Yeah. Si tankou lè ou pral batay, epi moun ou pral batay avè l lan, epi li di konsa, oh, li gon bagay ki rive li, ou pa batay avè l. Si tankou la gon lòt moun ki di konsa, oh, yo pa, li pare, èske ou pral batay avè l? Yeah, klè monchè, paske e bagay la yo pwograme ba, ou konprann, tankou match la yo pwograme l. Si m ka genyen tou wi, si moun lan pa vle, si l la, si l la, si l pa vle goumen. Nou ka moute, yo leve menm, kounya m genyen. Kounya li pa genyen, ou konprann, nòmal. Pero si gen yon lòt moun, gen yon lòt moun ki ka ranplase l. Yeah, nòmal. Ok, ok. Ok. Yeah. Se konbyen match ou jwe, kòman, ok, pa ane, ann di pa ane, se konbyen match ou ta ka di ke ou genyen? Tankou pou ane a la, ane sa la, 2026 sa la, ou batay deja pou ane a oubyen ou poko? E, non, m pral batay la kounya 4 jiyè a, pou ane a. Premye batay ane a, 4 jiyè a m pral fè l. Yeah. 4 jiyè, premye batay pou ane a. E, yeah, yeah, premye batay pou ane a la. Ok, sa vle di pa ane, konbyen konba ou ta ka di ke w fè? Pou ane 2026 la, ou panse ou ka fè plizyè konba oubyen youn, de, twa? Yeah, m ka fè 4 konba, 4 konba pou ane sa, 4 konba. Oh. 4 konba pou ane sa, wow. Yeah. Ok. Yeah. Pou premye a fèt an jiyè, sa vle di ke ou pral gen 3 konba la pou fè nan 6 mwa, wi. Yeah, yeah, Si yo vle, si yo vle batay avè w. Oh, wow. Yeah. Ok. All right. Yeah, yeah. So, se boxing ke ou fè. Èske ou konn pratike lòt stil de batay, tankou kickboxing, MMA, modèl bagay sa, oubyen se boxing sèlman? Non, sèl box, sèl box. Lè m te piti, m te konn jwe baseball. Baseball, yeah. Ah, depi se Sendomeng ou fèt, w ap jwe baseball kanmenm. Yeah, yeah. Depi se Sendomeng ou ye, w ap jwe baseball kanmenm. Ah, wow. Ok, ok. Se byen, se byen. Èske ou te fò nan baseball la? Ou te fò oubyen ou pa t bon? Te fò, monchè, te fò. E, m te kite baseball. E paske yon Dominiken vòlè kòb. Te gen yon konpetisyon nou te pral jwe a Frans. Konpetisyon, kounya la, Ya, bagay serye, monchè. La, la, te peye yon kòb, tankou pou biyè, pou tout bagay sa yo. E pa manman m ki peye bagay sa yo, kounye a, nèg la tou disparèt. Li al Lafrans, li tou rete Lafrans li menm sèl. La ekip la te gen yon 28 timoun. Timoun, ya. Yon liga timoun piti, ou konprann? Lè fini, ah, m tou bay vag, monchè. Tande, tande, ki non nèg la? Paske si yon nèg ap vòlè kòb timoun, nou bezwen konn non misye. Nou bezwen konn non misye. Non, monchè, pa bay non. Non, non, non. Non, ah, ah. Li nan bagay pwofesyonèl kounye a la. Ou konprann? Si yon nèg Pa bay non, pa okipe misye. Pa okipe misye. Ok. Kev, men kesyon tout moun yo bezwen konnen la, pa vre? Paske Kev, ou se jenn gason, ou se bo gason, ou ka bat moun, ou konprann sa m vle di w la la. Sa vle di ke gon bagay ki vin rive la, m konn ap monte nan live ou yo, m konn monte nan kòmantè a, m konn gon pakèt bèl medam. Hein? M konn wè medam yo nan kòmantè a, ou konprann sa m vle di w la. Sa vle di ke, Kev, èske lè w ap prepare pou yon match, m konnen yo fè sa nan spò, ou konprann, lè w ap prepare pou yon match, ou pa sipoze nan kenn relasyon, pa vre? Yo fè sa nan bòks tou? Ah, monchè, yo pran pou Black America, ou konprann sa l ye. La bòks, e bagay sa yo gen pou jere yo byen, ou konprann, paske si w ap fè 2 mwa ou 3 mwa preparasyon, si ou make yon mwa, w ap prepare, ou gen yon mwa w ap prepare, w al nan relasyon, mwa sa ou fè a, w ap pèdi l. Ou konprann? E kòmanse a zewo akò. Kounye a w ap kòmanse a zewo, e pa menm kalite tretman w ap pran akò, ou konprann? Kounye a tout travay di ou fè a, si e nan mitan mwa ou fè l, w ap pèdi tout sa ou fè a, ou p ap ka fè l akò, ou konprann? Oh. Ok, ok, ok. E se Chavanne ki te di nou bagay sa. Li di konsa. Wi, Chavanne. Chavanne ki te di nou bagay sa. Chavanne, gwo chapo ba pou Chavanne, on lòt chanpyon nou genyen. On lòt chanpyon ayisyen. Vide gason atè. Malgre m bat Chavanne deja, se Kevin mwen rete. Bon, ou wè bòks la, ou wè gan, misye, ou wè gan. M bat. Ou wè gan. M bat Chavanne deja. Men epi gen gan. Ou wè gan epi. Gade, so, Kev, pale nou de belt yo. Nou wè ou gen belt, nou wè ou gen belt, nou konnen ou gen belt, pale nou de belt yo. Esplike nou de belt. Chak grenn belt ou gen la yo, leve yo, epi tou esplike nou de yo. Se nan ki konba ou te gen yo, kisa yo vle di. Yeah, montre yo sentiwon, montre yo sentiwon. Men yo la, men yo la. Sa, men, sa e premye m te pran isi a Chili. Vire, li tèt anba, li tèt anba, li tèt anba. Vire l pou yo wè, pou yo ka wè l byen. Men la, men, sa e premye m te isi a nan Chili. Se yon konpetisyon entènasyonal yo te fè ki rele Odin Fight. Temuco yo te fè l Odin Fight, te gen Brezil, te gen Sendomeng, te gen Ayiti, ou konnen nou la monchè, te gen Chilyen, epi la konpetisyon sa a, e la m te goumen seleksyon nasyonal chilyen an. 2024, se novanm 2024. Ya, novanm 2024, monchè, la, m te gen, m potko pwofesyonèl toujou. E la m te genyen, lè fini m te genyen senti sa ki rele senti Odin Fight, yon konpetisyon entènasyonal Brezil, yo te fè l isi a nan Chili. Sa e premye a, monchè. Epi dezyèm la, sa e nan bòks pwofesyonèl, nan bòks pwofesyonèl mwen pran l. Sa e dezyèm. Li genlè lou, paske ou frape li fon bri la. Li byen, monchè, byen lou. Baton chokola, sa m te pran la. Baton chokola. Baton chokola. Sa e dezyèm la, m pran 2025 la, la yon gwo, la konpetisyon pi gwo yo fè nan Chili ki rele Noche de Combos 2. Se yon konpetisyon byen gwo kote tout atis jwe ladan l, gen atis enfliyansè ki te nan konpetisyon sa, epi sèl mwen menm tankou Ayisyen ki te la monchè. Epi nwit sa, se tout nwit e moun pa t espere menm paske yo pa t rekonèt mwen. Epi e tout moun a dyòl ouvri monchè, m bay yon KO m tou pran senti a. Yo konnen monchè, epi travay la li ye. M te mande yon bagay. Nou wè yon pakèt moun social media pwofesyonèl tankou Jake Paul, yo pral kòmanse boxing. Kisa w panse de sa? nèg sa yo? E tankou pou bòks la, pou bòks la se yon bagay ki ap bay bòks la pil valè tou, ou konprann? Tankou pou bòks la, l ap evolye a bòks la pil, anpil, anpil, anpil. Tankou nou menm ki boksè, nou konnen li pa boksè. Pero se yon bagay ki... E sa m te bezwen, e sa m te bezwen tande. Yeah, se yon bagay k ap benefisye nou tou, l ap ban nou benefis pou nou. Paske gen lòt k ap wè, yo, yo wè Jay Paul, kounye a yo al gade bòks pou yo, e la yo ap dekouvri nou. E la yo, oh, gade ti gason sa, gade. Yeah, epi pou sa, se yon bagay ki trè bon pou nou tou, ou konprann? Nòmal. Ok, ok, ok. Yeah. Li degaje l, li degaje l. Yeah, li degaje l, Logan Paul tou, wi. Yeah, li degaje l. Tou le de. Mwen, m ka degaje m tou. M granmoun, ou konprann? Bon. Mwen, m konnen m ka bat Kevin, mwen. Sa m konnen, sa se klè. Misye montre gan l, la montre gan l. Epi, Bwa kale, monchè, gade. Bwa kale. Bwa kale, nèg. Enben, si m pa ka bat Kevin, m pa ka bat Chavat. Genlè se Hurricane pou m bat. M ap bat Hurricane. Haitian Hurricane pou m bat. Monchè, Kev, men kesyon m gen pou ou la. Ok, so, pou preparasyon an, ann pale de manje, ok? Paske m konnen nou gen bon jan manje. Èske w manje bon jan manje ayisyen tankou pou ta ka kenbe w, bon jan mayi moulen, modèl bagay sa yo? Pyapa! Ah, monchè. Li pa konn manje sa yo. Tankou, ou konprann, bò isi a. Bò isi a, yo prepare nou, gen nitrisyonis, yo menm ki fè, ki prepare bagay yo pou nou, sa nou gen pou manje chak jou, ou konprann? Kounye a, bagay yo nou gen pou jere yo jan yo di nou. Gen fwa monchè, ti diri blan, sòs pwa, vyann, ou pran! M kite bagay sa. Ok. Sa vle di, ou pa jwenn bon jan manje ayisyen an, bon jan tchaka, bon jan mayi moulen, e sòs bagay pou ta prepare w. Non, non, ou konnen pa tout tan, monchè, pa tout tan. Gen fwa, gen fwa, m fè bagay yo pa, m fè bagay yo pase pa anba. Pa menm jan ou gon mayi moulen a yon sò la. Ouh! Ah, monchè. Pa gen bagay sa yo? Ok. Ah, monchè, ou konnen. Pa gon ti mennaj k ap fè l pou ou? Ah, monchè. Pa di sa, nèg la. Waw, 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 waw. Se byen, se byen sa, Kev, se byen sa, Kev. Kev, nou la ansanm avè ou, e di nou ki rèv la. Ok, anvan m poze w kesyon sa, Kev, èske se sa sèlman ke w fè? Èske se bokse sèlman w fè? Èske w gen lòt travay? Oubyen, you know, èske w fè bòks sa full time oubyen w gen lòt travay ke w ap fè pandan w Chili? Pou kounye a menm, sèl bòks full time, paske n ap travay pou yon rèv ki rèv la e plis pase sa nou, sa mwen imajine, ou konprann? Tankou rèv la, m te kwè tankou rèv la, m di a sèlman chanpyon, ou konprann? Kounye a, moun ki konnen la bagay yo, yo di rèv sa e pa sèlman chanpyon, monchè. E bagay pou nou ka fè istwa, ou konprann? Kounye a, e pou sa mwen nan gym full time, tout tan, tout tan, tout tan, tout tan, tout tan, yeah. Ok, ok. So, w ap frape full time la. E lè w ap leve, ou konnen lè w ap leve, nan nenpòt domèn ou ye a, ou gen dwa gen yon moun ke ou look up to. Sa vle di nan boxing nan la, se ki moun ke ou te renmen gade, se ki moun ou eseye, èske gen yon moun ou eseye kopye lè w ap bokse, ou aprann nan men? Kòmsi yon moun ke nou ka konnen, ou konprann? Tankou le gran yo, tankou Mike Tyson yo, ansyen yo, ou konprann? Tankou, yeah, tankou gran yo, tankou tout tan m di sa, Floyd, ou konprann? Floyd Money Mayweather, yeah. Floyd. Floyd Money Mayweather. Oh, bon. Nèg sa, e pa Ou ban m ti stil Floyd vre, wi. Se yon nèg ki djòlè anpil, wi, men. Wi, ou ban m ti stil Floyd vre. Papa, lè w ap frape, lè mwen m ap gade w, m di kèt, misye ban m ti mouvman Floyd yo. Egzakteman. Wè lè fè, konsa, m wè l. Nou gen Floyd pa nou, nou gen Floyd pa nou. Ah, monchè, sa, monchè. Paske mwen renmen nèg sa, e pa sèlman jan l bokse, pou entèlijan, jan l konn vann goumen, ou konprann la bòs, ou gen pou vann goumen yo pou moun yo al wè w. Entèlijans li, jan l konn vann goumen, yo, tout bagay klè, klè, klè. E pou sa, menm bò isi a, menm bò isi a tou, yo di, menm coach la, li di li pa t janm te gen yon boksè tankou mwen menm. Tankou m vann match yo, apre kounye a m ap kòmanse antre Ayiti la, la bagay yo, ou konprann? Tankou Ayisyen ki nan Chili pou yo al wè m la match yo, wè tout Ayisyen ap ekri m, yo, kilè match la pou yo ale? Yeah, bagay sa yo, monchè. Api, e sa li ye, nèg, ou konnen. E Èvi, ou konn ki, Èvi, ou konn ki rèv mwen? Rèv mwen se lè yon lòt moun pral jwe yon konba konsa, lè show an mache byen mache, pou nou achte menm 20 tikè, pou nou mete tout moun devan. Konsa nou ap fè l. Paske nou menm k ap bay moun yo tikè an, pou y al sipòte lòt Ayisyen. Pou n sipòte. Egzakteman. Kev. Yeah. Kev, pandan w pale de sipò la, pandan w pale de sipò la, Jeffrey, e Kev, lè w ap frape, lè w ap frape, tankou lè w ap jwe Chili, bagay sa, èske w jwenn anpil Ayisyen nan arena a ki vin gade w oubyen pa gen anpil? E, tankou bò isi a, e, kounya, Yeah, kote w ye a. Yo pral kòmanse. Paske m konnen gen anpil Chili, gen anpil Ayisyen Chili. Yeah, yeah. Gen anpil Ayisyen kounya, mwen menm m pa t konn sa, ou konprann? M pa t konn sa, kounya m konn vann goumen pa pou blan. Sèlman m vann goumen yo pou blan, ou konprann? Yo, blan yo, pale blan yo. Yeah, kounya mwen konnen gen anpil Ayisyen, e kounya m ap kòmanse vann goumen yo tou pou Ayisyen an tou, ou konprann? Pou tout Ayisyen yo, mwen, kounya yo la. Y ap tann sèlman lè m pral goumen la pou y al pull up sou mwen, monchè. Hey! Batay ou an le 4 jiyè, se Chile l ap ye? Yeah, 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 Santiago. Ok, ok, ok. Ak kiyès ou pral batay la? E, nou po, yo poko konfime ak kiyès, pero yo ap tann pou yo wè si moun la aksepte, yon moun ki te, li te chanpyon deja, li te chanpyon, kounye a yo ap tann si l ka, si l ka aksepte match la ou si l kite l. Si l kite l, Ok. m pral goumen a lòt moun, si se pa Pewou, m kwè Ajantin, Ajantin, yeah. Ok. On Ajanten. Yeah. Oh, Bondye fè nou jwenn yon Dominiken non. Nou bezwen yon Dominiken oubyen yon Fransè. Se moun sa yo nou bezwen. Yon Dominiken, yon Fransè. Bro, ba yo baton. Baton chokola, bwa kale. Oh, man. Oh, se byen sa. Kev, Kev, mwen apresye w anpil, gason. Mwen gade w anpil. Ou wè depi w monte live, m gentan prezan. E ou menm avèk Chavanne, oubyen avèk Haitian Hurricane, se 3 moun nou genyen la ke nou ap sipòte jan ke nou kapab. Ou konprann? Mwen renmen sa, depi w monte teren, ou monte ansanm avèk drapo w nan men w, se Grenadye alaso. E nou pa ka tann pou, yes, nou pa ka tann pou konba sa la, nou deja konnen ke w ap pete dèyè misye. Mwen pa konnen si gon lòt bagay ke Jeffrey, si w vle di, oubyen sa ki gen ankò, Jeffrey frape. Oh, nou pa bliye June non. Pa bliye kouzen m nan non, mezanmi. Kouzen m nan. Oh, June, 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 nou bliye June, nou bliye June. Li fèk kòmanse la. Misye fèk kòmanse. Dènye batay la, li pa t genyen l, men li te batay byen, wi. Li te batay byen. Men li pa t genyen l, but li te batay trè byen. Ou konprann? Nou gen kat. Se kon bagay la ye. Yeah. So. Baton. Yeah. Baton. So, toujou kenbe drapo nan men w, Kev. Toujou kenbe drapo nan men w, frè m. Nou kanpe ansanm avèk ou e m konnen kominote ayisyen an ap kanpe ansanm avèk ou tou. Paske nou renmen wè moun ki ap fè bon bagay, ou pa konprann, mwen menm, e mwen menm avèk Jeffrey, misyon pa nou nan sa n ap fè a la, se sipòte Ayisyen k ap fè bon bagay, sipòte tout bagay ki pozitif pou Ayiti. Se sa k fè ke, e lè nou jwenn moun tankou w, Kevin, nou kanpe dèyè li, nou fè tout sa n kapab pou nou eseye fè pawòl la ale pou Ayisyen ka wè sa k ap fèt la. Ou konprann? Yeah. Yeah. Sa vle di ke Kev, e, m pa konnen, nou gen dwa kòmanse fini la paske mwen wè lè a sanse rive sou nou, nou pa vle kenbe w anpil paske nou konnen w se yon moun ki bizi anpil. Se kijan moun yo ka jwenn ou? M konnen w deja popilè nan rezo a deja, anpil moun gentan konn Kevin. Kevin popilè anpil nan rezo a. Sa vle di ke moun, yeah, yeah, moun ki poko konnen w yo, Kev, moun ki poko konn konba w ap mennen an, di yo kibò ke y ap jwenn ou, kijan yo ka kontakte w si yo bezwen. Bon, e tout moun yo ta renmen jwenn mwen, rele Kevens Boucher sou tout rezo, chèche Kevens Boucher, yon sèl li ye, yon jèn ayisyen k ap evolye la peyi Chili, se Kevens Boucher. Yon sèl li ye, depi nou chache l, n ap jwenn li. Nou konnen sa l ye. Epi Jeff, m di w, mèsi anpil, nèg, one love, tout tan ou la, depi premye jou a ou la, epi ou menm tou, nèg, Yes. m apresye nou pou sa. Epi tout tan nou la, nou la, nou la, di nou mèsi, mèsi anpil, nèg. Yeah. Mezanmi, tout Kev. Abone avè nou, abone avèk Kev, abone avèk Ebi, pataje, paske sa sèlman n ap fè la. Si yo ayisyen, fòk nou sipòte yo. Silvouplè, pataje, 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 pataje. Al wè Kev nan TikTok la, mezanmi, TikTok, Facebook, tout kote nan Instagram, e Kevin la, mezanmi, ba l sipò a l bezwen. Nou tande l gon gwo tonton match ki pral vini la, ki se 4 jiyè, pa vre, pa vre Kev? 4 jiyè? Yeah, on gwo match 4 jiyè ki pral la. Moun Chili yo, Moun Chili yo fè m wè nou nan match la. Moun Chili yo fè m wè nou nan match la. Ok? KJR Kev ap frape. Kev, di nou kote, èske w konn kote match la ap ye deja? Oubyen a kilè? Ou poko gen enfòmasyon sa a? Li ye, Santiago de Chile li ye. Yeah, la jou yo, ya, la jou yo ka vini, y ap kòmanse lage tout enfòmasyon klè pou tout moun ki vle asiste, pou yo asiste. Sa, Vwala, Magwa. Sa sèlman m pral di Kevin. Di yo tout bagay nou pral fè yo an panyòl. Dile en español, por favor. Dile. Dile. Yo, gente, mantengan activos, nosotros vamos a estar activos siempre, ustedes saben, vayan a apoyar, vayan a apoyar, apoyen el talento, y estamos activos. Vi, tú sabes, Jeff, aquí estamos activos, mi gente, vamos a meterle duro y vamos a seguir rompiendo. Ustedes saben que estamos activos. Gracias, gracias, papi. Eso, eso. M pa konn sa, m pa konn sa blan an di, men nou dakò. Nou dakò, nou dakò. Wi. Ay. Kev, mèsi anpil, frè pa m. Nou prè pou ou. E m ap gade pou m wè si m ta ka vini nan match la, Kev. Li t ap bon si m te ka pull up sou ou, Chili vin nan match la. E n ap gade si sa posib. E kontinye kenbe batay la, frè m. Kontinye kenbe drapo w. Ayiti, Ayisyen, fyè de ou, frè pa m. Kenbe konba a, tande. Mèsi, nèg, mèsi, monchè. One love pou nou, one love pou nou, one love pou tout pèp la. Epi pa bliye ke Ayiti p ap peri. Yeah, Ayiti p ap peri. Ou fin pale, ou fin pale, ou fin pale. Pale.